pa jwe. Oh, cheri, kòman w ye la? Mwen la, wi. Ok, ti seriz? Wi, mwen konn ki jan pou ye. Cheri, gade non, sa w ap fè a pa ta kipe m, m bezwen w. Fò n ta fè yon ti pale. Paske depi avè bagay sa ap boulvèse m. Ann fè yon chita nan bagay. Kisa w pral di m ki pa ka tann konsa? Monchè, se yon bagay m ta renmen konnen paske si m la cheri se gras a ou menm. Se m ta renmen pou w esplike m, pou w esplike m kisa. Wi cheri, ou konnen lè m ap reflechi apre Bondye, si m la se gras a ou. Men alò m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon. Sa k te pase a, ki antann ou te fè avèk ougan Solèy ki fè li te kab fè m retounen menm jan m te ye a? E cheri, depi avan yè sa ap ban m pwoblèm, m pa, paske m pa vle pou se lajan moun ou al prete pou ba misye. M ta renmen w di m sa k pase cheri. Men poukisa w bezwen konnen kisa m te fè pou retounen? Non men se jis, se madanm mwen ou ye. Ò, si ke m ap viv apre Bondye nan syèl la, se gras a ou menm. Men fò m konn ki sakrifis ke ou te fè pou mwen, ki mete m sou tè ankò apre Bondye. Men cheri, poukisa w bezwen konnen kisa m te fè pou m ka fè w retounen moun nan? Men cheri, m jis vle konnen, se madanm mwen ou ye. Ah, ann kite bagay sa non. Non cheri, fò w di m cheri. Lè w konnen, kisa l ap itil ou? Cheri, l ap itil mwen kanmenm wi. Ou panse, paske m di w sa, apre Bondye nan syèl la, si se pa ou, m pa t ap viv ankò non. Non cheri fò w di m, paske ou pa ka fè yon sakrifis pou mwen, mwen pa konnen l. E menm jan tou cheri, si w te nan pwoblèm, m fè yon sakrifis, m ka di w cheri, men sa m te fè pou ou, ki fè ou ka vin la. Men cheri, m pa konprann. Ta sanble w ap kriye. Men cheri, fò w di m. Ta sanble w ap kriye, fò w di m. Sa vle di, bagay sa w ap esplike m nan, e pa nan rèv ou wè yo menm? A monchè, m di w, e verite menm. Sa m regrèt sa, m pa ta renmen pou misye ap di madanm mwen li bon non. Sa vle di li fè kouzen m tounen kabrit, li koupe madanm mwen, epi w di m li boule moun toujou nan zòn nan. Sa se l fè sèlman. Sa vle di nou pa antann nou nan zòn nan, nou fon konplo, se boule n ap boule ougan sa oubyen se rache n ap rache l. Nou pa gen yon solisyon pou li menm. Misye, m pa konn kote misye jwenn pouvwa sa yo. Misye gen twòp pouvwa nan zòn nan la. Se moun nou bezwen la pou n mete misye atè, pou n met do misye atè. Fò n fè yon bagay menn. Fò n fè yon bagay pou nou elimine misye menn. Misye bay twòp, twòp pwoblèm nan bouk la la menn. Twòp timoun mouri menn. M sezi yon bagay konsa ye. Men tou m te pale a Blanos tou, ou konprann? Tout lè ke m te nan wout la avè l, m te di misye piga l al, piga l al anmède kò l avèk Solo. Misye se yon malfèktè l ye, l pa vle wè moun devan. Si w gentan konn nèg la menn, si w gentan konn moun nan kiyès li ye, ou pa ka pral nan bat bouda w anmède kò a moun nan menn. Tèt misye di tou, mwen m pale l, li pa vle tande m. Kounya wè sa k rive. Ba yo bay pwoblèm menn. M pa konprann cheri. Alò sak pa cheri poukisa wap kriye? Hein? Men cheri, m pat janm vle di w sa. Ou konnen, m pat ka kite ougan Solo pou l pa fè w tounen moun nan. M pat ka gade w tounen kabrit la. M te fè yon bagay avèk ougan Solo pou l te ka fè w tounen moun. Kisa l ye cheri? Kisa w te fè avè l? M te kouche avè l. Men cheri ou anraje? Poukisa w oblije al fè sa cheri? E pou ou m te fè l wi cheri. Oh my God! Mesye. Ebyen m te fè pou ou wi. Cheri, m ka konprann. Men, jan nèg sa mechan cheri. Bon kounya ale wè m pa bezwen konn nan ki fason l te fè sa ansanm avèk. Si e pa sa m te fè, ou pa t ap la ankò non. Men cheri, se vre, m ka konprann men ou pa t ka itilize dòt fason pou te mete m sou tè ankò? Anvan w ta al fè bagay ou a tou, ou pa t ka reflechi? Oswa e ou menm ki te mete m nan sitiyasyon an? Non, ou gade sa konsa non. M p ap gade sa konsa non. Non, jamè m p ap gade konsa. M va tcheke kouzen m ankò. Bon, se bagay sa non. M p ap pran l vre non, men ougan Solo. A, apre sa, ougan Solo fin fè m tounen kabrit. Epi apre sa pou l kouche dèyè l ankò. Alò mwen menm pou m rete pou m al gade bagay sa konsa, pou m al asepte l jan l ye a la. Madanm pa m nan wi ougan Solo al kouche wi. Antouka menm ann tann kouzen, ann tann kouzen menm paske fò n al monte m kay Solo. Menm lè n pa atake misye kounya, men fò n kòmanse wè kijan n pral fè pou n ateri kay misye pou n pran l. Nòmalman. Misye pa gen pitit? Misye, menm pa, wi misye gen yon pitit gason. Sa vle di pou misye gen pitit epi l ap fè pitit moun abi konsa? Bon, men, nou pral, men, ou konn sa, n ap atake pwen sansib misye a. Ya men. Pwen fèb misye a. N ap vide bal sou nèg la men. M panse pwen fèb misye se pitit li li ye. Sof ke, fòk nou byen planifye bagay yo men. Nòmalman. Jan n ap esplike m sa, nèg sa vrèman danje, n pa ka rive sou li nenpòt ki jan. Nou pa ka rive nenpòt ki jan. Daprè sa cheri, Sa vle di pou asepte mwen pou m rete pou m ap gade ougan Solo nan je konsa nan zòn nan ki fè m aksyon sa. Epi sa k tiye m nan, men kouzen m nan rantre, li vin avèk Dave, kounye a pou ougan Solo pase li pran l. Si w pa t anmède kò w, m pa t ap twouve m nan sitiyasyon sa a non. Mesye m konsyan m antò. M konsyan m antò men bon. Ebyen ok cheri. M ap di w mèsi pou sakrifis sa ou fè pou mwen. Men anfèt, se pa t sa m te vle non. Gade cheri, ou mèt ale. Al lakay m ap vini. M pral desann anba kot kouzin m nan epi m pral jere sa. Gade cheri, pa ret nan wout non. Sa ougan Solo te fè a, m pa ta renmen pou l refè l ankò non. Ou mèt ale. M pa kot kouzen m nan anba. Bagay sa vre. M pa pran sa vre. Mwen menm wi. Non jamè. Fò w veye kò w tou avèk ougan Solo sa pou l pa fè w tounen kabrit ankò wi. Cheri, pa enkyete w. Sa k te pase a m pa fè l pou ou ankò non. Cheri, pa enkyete w. Sa p ap rive ankò, pa enkyete w. Mwen fèl fòn fèl tou. Abòne avèk chaîne YouTube sa Haitian TV that's it. Ou ye ou ye nou konn sa li ye deja se Haitian TV officiel.